Damn, who knew? All the planes we flew, good things we've been. Salut tout moun! Jodi a m pote yon ti video ki yon ti jan diferan de sa m konn fè deja sou chanèl la, men nou konnen travay mwen se enfòme nou, se sak fè apati de jodi a m pwomèt nou, nenpòt nouvèl enpòtan kap pase nan mouvman, te mèt li pa de rapè yo, depi lap fè anpil pale map fè yon video pou m enfòme nou. Sak pase jan m kwè nou pi fò konnen n, dimanch 26 janvye a, youn nan lejand baskèt la pèdi lavi l nan yon aksidan elikoptè avèk 8 lòt moun ankò. Ladan yo n ap jwenn pitit fi l la, Gianna Maria, ki te gen sèlman 13 an. Nan videyo sa m ap fè yon ti rezime kiyès ki te Kobe Bryant lan pou moun ki pa t tèlman rekonèt li, epi m ap esplike nou rezon ki koz elikoptè a te tonbe a. San m p ap ajoute anyen ankò, ann nou al nan videyo a. Kobe Bean Bryant, plis rekoni sou non Kobe Bryant, se te yon jwè baskèt ki fèt le 23 out 1978 Filadelfi, Etazini. Non misye a, Kobe, an fransè Kobe, se papa l ki te deside ba li l. M pa konn pou ki rezon papa l te ba li l, men Kobe a, se yon vyann bèf ki trè esklizif, ou p ap jwenn li nan tout restoran. E pou yon sèl kilo, ou ka peye jiska 300 ewo. Papa Kobe, Joe Bryant, se te yon gran jwè baskèt tou ki te menm jwe nan NBA. Men alafen misye t al fè fen karyè l ann Itali, li fè 7 an ap jwe la. Kòm li pa t ka kite pitit li dèyè, se sa k fè l te tou al a Kobe. Pandan 7 an sa, Kobe aprann pale italyen avèk espanyòl trè byen. Rèv Kobe depi lè l te piti, atout papa l te yon gran jwè baskèt, se foutbolè l te vle devni. Men alafen, nan 1991, tout fanmi an te kite Itali pou yo retounen Etazini. Depi lè sa, Kobe deside konsantre l 100% nan baskèt la e l te di kanmenm yon jou fò l antre nan NBA. Misye te travay anpil, nan ekip lekòl li a, nan chak match li toujou fè y ap pale de li. Se sa k fè 4 an aprè, sa l te di a fèt vre, yo rele l nan NBA nan yon ekip ki rele Charlotte Hornets. Li pa menm fè 1 an nan ekip sa, gras a papa l, yo rele l nan ekip Los Angeles Lakers, 3 novanm 1996 la. Depi lè sa, Kobe kòmanse antre nan lis gran yo, se rekò sèlman l ap bat. Misye te met fen nan karyè l nan ane 2016 la. Jou sa se te yon jou ki te tris pou li, men gras avèk tout ekip la, yo te met tèt ansanm pou yo fè l make 60 pwen nan dènye match li a. 18 avril 2001, daprè Kobe se youn nan jou ki te pi fè l plezi paske se jou sa l te marye avèk madanm li an, Vanessa Len. A menm dam sa li gen 4 pitit fi, premye a se Natalie ki fèt janvye 2003, dezyèm lan se sa ki mouri avè l la, Gianna ki fèt me 2006, twazyèm lan se Bianca ki fèt desanm 2016 e dènye a Capri ki gen sèlman 7 mwa ki fèt nan mwa jen 2019 la. Youn nan gwo pwoblèm Kobe te gen a lajistis, se an 2003, gen yon ti dam de 19 an ki rele Kathleen Faber ki te akize l de vyolasyon. Daprè tifi a, l t ap travay nan yon otèl, men nan jou sa, Kobe te vin repoze l nan otèl sa. Men misye pa t tèlman konn chanm yo, li rele ti dam lan pou vin montre l, e nan menm moman sa, daprè tifi a, misye met men sou li, l peze kou l e l tou fè kadejak sou li. Nan kòmansman, Kobe di non, tifi a te asepte bo avè l, men yo pa t menm antre nan relasyon. Lè misye di sa, polis yo pa t fè ni 2 ni 3, yo tou montre l prèv tès ADN pa l yo jwenn sou tifi a, pou yo ka montre l la pa gen manti nan sa. E misye tou asepte, li di wi l te fè sèks a tifi a, men se tifi a ki te asepte. Dosye sa fè plis ke 2 mwa nan tribinal, alafen Kobe siyen yon akò konfidansyèl pou anviwon 25 milyon dola pou yo ka pase trè sou sa. 26 janvye 2020 an, se te jou trajedi a kote misye pèdi lavi l a 8 moun ankò. Daprè otorite yo, 26 janvye a tanperati a pa t bon menm Los Angeles, menm polis yo pa t fè patwouy sou elikoptè paske te gen anpil brouya. Nou konnen lè gen anpil brouya, sa ka fè w pa wè, e depi w pa wè se yon danje l ye. Kobe li menm, jou sa pitit li a, Gianna te gen pou l al jwe yon match baskèt nan akademi l lan, Mamba Academy. E misye te tou pran elikoptè pou l mennen pitit la a zanmi l a papa zanmi pitit la. Antou jan m di nou an se 9 moun ki te gen nan elikoptè a, men se de Kobe yo plis pale paske se misye ki te pi popilè. Vòl la soti nan èpòt John Wayne a 9 è 6 nan maten, yo fè prèske 40 minit ap vole. Pilòt ki t ap pilote elikoptè a, Ara Zobayan, misye kominike avèk kay kontwòl la pou l di yo li pa wè byen l ap pase pi wo brouya pou l ka kontinye wout li. Men nan moman sa, rada pa t detekte elikoptè a, daprè sa otorite yo di, se paske nan zòn kote l t ap vole a te gen anpil mòn e yo te twò ba. Se sa k fè depi lè sa yo tou pèdi kontak avèk pilòt la e trajedi nou konnen an tou pase, elikoptè a fè aksidan. Jan m di nou an, daprè ti envestigasyon otorite yo mennen nan 2 jou sa yo, se akoz tanperati a ki fè elikoptè a tonbe a. Men, jan nou konnen l, tout tan ap mennen plis envestigasyon, konsa yo ka jwenn plis prèv si te yon lòt koz ki fè aksidan fèt la. Pataje videyo sa a zanmi w pou l ka rive jwenn plis moun e abòne kounye a si w pako fè sa pou w pa pèdi okenn nouvo videyo. Yon gwo gwo salitasyon pou chak grenn nan nou, tchaw tchaw na wè ankò pou yon lòt videyo. Gang, gang.